Mesye dam, gwo kout salitasyon pou nou tout e yon gwo chapo ba pou tout fanatik nou yo alawonnbadè. Nou salye tout moun e nou kontan pou nou kapab rejwenn nou jodi a nan yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale w de enfeksyon vajinal. E nou swete w rale ti chèz ou pandan ke w pral tande avèk anpil atansyon kisa ki enfeksyon vajinal, kisa ki kapab koz sa epi ki dega l ka fè nan lavi w. Donk nou pote remèd pou ou kontre enfeksyon vajinal. E li bon pou ni gason ni fi egalman. Avan menm mwen kòmanse, m tyen ap remèsye chak moun ki gentan abòne avèk chanèl la. E mèsi a ou menm tou k ap tande ki pwal abòne. Paske a chak fwa ou fè sa, ou ankouraje m pou m travay plis, pou m fè chache plis enfòmasyon pou ede w. Donk, mwen kontan a chak moun ki toujou kite yon like a grenn videyo m yo e ki toujou pataje kontni m yo, swa ki pataje yo nan yon gwoup WhatsApp, nan Facebook, ki pataje yo avèk zanmi yo. Sa fè m plezi anpil, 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 anpil. Mwen kontan sa anpil. E m ap toujou kontinye paske wòl pa m se pou m ede w pou w kapab jwenn yon sèvis ki pli meyè. E m ap travay pou sa, pou m kapab ede w, pou w kapab jwenn plis sèvis toujou. Mèsi anpil. Dabò, kisa enfeksyon an ye? Yon enfeksyon, se yon maladi ke w pran nan fè bagay san pwoteksyon. Pa egzanp, ou avè patenè a, nou kwaze ansanm, youn nan nou gen enfeksyon epi piske pa gen pwoteksyon, lòt la pran l. Men se pa sèl mwayen sa yon moun kapab pran enfeksyon. Yon moun ka pran enfeksyon de manman a pitit, pa egzanp nan moman alètman, manman an ka ba pitit li a enfeksyon. Ou kapab pran enfeksyon tou nan transfizyon sangin. Donk gen plizyè mwayen ou kapab pran. Kòman enfeksyon sa li menm li manifeste? Kòman enfeksyon manifeste lakay moun? Espesyalman medam yo, le pli souvan li ba yo doulè anba ti vant fè mal, ki trè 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 di anpil, swa nan moman règ yo oubyen andeyò de règ yo. Epi tou, enfeksyon an tou, pafwa li konn fè yo bay yon likid, e pafwa likid sa konn yon ti koulè jòn, e avèk yon ti odè tou ki egzajere nan kilòt la, ki trè tache. Epi anplis de sa tou, moun sa tou toujou santi l yon ti jan gen doulè nan moman l ap fè li nan rapò seksyèl, swa li gen doulè anndan nan rapò a oubyen andeyò de rapò a aprè l fini. Tout sa yo se koz ki kapab pèmèt ke yon moun li gen enfeksyon e li kapab gen kanal brile egalman. E pa egzanp, lè l ap pipi, li difisil pou l pipi anpil, li fè l mal anpil, epi li konn ba l ti gratèl tou sou do bouboun li, kote ke moun sa a gen de gratèl oubyen ti bouton ki vin prezante nan kò fanm moun sa a, ebyen tout swit ou deja wè moun sa a se yon moun ki gen enfeksyon. A ne pas oublier ke gen de tip de enfeksyon, gen yon enfeksyon ki seksyèlman transmisib e gen youn ki non seksyèl. Donk, youn ou kapab pran nan fè bagay, men gen youn tou ou pa pran nan fè bagay. Epi tou, yon bagay nou bezwen konnen, tout medam yo, aprè moman peryòd yon fi, fi sa riske pou l gen enfeksyon. Eksepte si l ta va pran tretman, bagay sa yo. Donk, tretman yo tou, fòk nou, lè w ap pran remèd pou tretman pou enfeksyon, sa se pa yon bagay ki fèt di jou o landemen. Se yon trètman ki dwe dire dè jou, swa 10 jou oubyen yon semèn, depan. Gen moun pafwa ki konn pran yon antibyotik, li jis bwè pandan yon jou oubyen pandan yon joune, epi li pa santi doulè, li santi li nòmal. Non, trètman an, e sa fè pafwa nou konn pran yon trètman, trètman an pa rive reyalize, pafwa se yon trètman swa natirèl oubyen medikal, donk ou konn pa geri, pafwa ou konn bay moun ki ba w remèd la tò, epoutan manti se ou ki mal itilize l. Ki dega yon enfeksyon kapab fè lakay yon moun, e pli presizeman medam yo? Lè enfeksyon an dire twòp sou ou, li vin kwonik, li kapab bouche twonp ou, li ka anpeche w fè pitit, li kapab ba w kis nan matris, li kapab ba w kis nan ovè, li kapab ba w fibwòm, li kapab bouche kòl iteris yo ki twouve l bò matris ou. Donk, li kapab anpeche w fè pitit an jeneral. Donk, se yonn nan pi gwo pwoblèm ki te kapab anpeche yon fi fè pitit, se lè yon fi gen yon enfeksyon ki twòp, ki rete dire sou li twòp tan, ebyen, otomatikman ke li fè twòp tan sou li, li kapab koz ògàn repwodiktris yo, yo pa fonksyone. Jodi a mwen pote pou ou kèk remèd ki bon pou enfeksyon vajinal. M pral ba w 3 remèd ki kapab ede w, jiska 4 k ap ede w anpil. Men pami 4 remèd sa yo, se yonn w ap fè. W ap fè yonn e se pa tou lè 4 w ap fè alafwa. Sa ka rive ke ou fè yonn epi depan de engredyan yo, ou ka pa ka jwenn lòt yo. Sa ki pi fasil pou ou an, w ap fè l, epi k ap ede w pou w kapab jwenn yon trètman avèk sa nou rele enfeksyon vajinal. E li pou ni fi, ni pou gason egalman. Pou premye remèd lan, w ap bezwen 3 engredyan. W ap bezwen 3 engredyan. Premye an se lay, dezyèm nan se pèsi, epi twazyèm nan se sitwon. Kòman ou pral itilize l? Se yon dite ou pral fè ansanm avè l. Se yon dite. W ap pran kèk branch pèsi. Ou ka pran 4 a 5 branch pèsi. W ap pran yon grenn sitwon. W ap koupe l an plizyè mòso. W ap fè l fè plizyè mòso. Ou ka fè l fè 4, 6, menm 8 moso menm. Epi w ap pran lay la, w ap pran 6 a 7 moso lay, ok, 6 a 7 moso lay. Nan yon tèt lay gen plizyè dan lay, w ap pran 6 a 7, epi w ap filange yo, w ap mete yo ansanm, epi w ap mete yo bouyi pou kapab. E y ap bouyi pandan 30 minit. Epi moun ki ansent p ap ka bwè remèd sa. Si toutfwa ou ansent, ou genyen enfeksyon vajinal, swa devan w ap brile w, swa devan w toujou genyen de likid ki vrèman egzajere k ap parèt ladan l, oubyen anba ti vant ou toujou ap fè w mal. Donk sa se yon enfeksyon k ap deklare w, men ou pa ka bwè remèd sa. Paske si w ansent, ou bwè remèd la, m pa bezwen di w sa k ap pase, ou deja konn sa k ap pase. Ok, paske engredyan sa yo menm yo trè, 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 trè egzajere. Yo p ap bon pou ou si w ta va ansent. Sa se premye remèd la. Dezyèm remèd la, se yon remèd ki trè senp. Se zoranj si, tout moun konnen zoranj si. W ap jis pran yon zoranj si, ou koupe l, ou pa kale l non, ou koupe l a mwatye. Ok, epi lè w fin koupe l a mwatye, epi ou mete yon valè dlo bouyi, epi ou lage zoranj si a nan dlo a, ou mete l bouyi, epi lè l vin tyèd, epi ou lave devan w ansanm avè l. Ok, sa ap ede w anpil tou, sitou pou moun ki gen gratèl yo, ki gen bouton nan pati eksteryè yo, ok, sa vle di la, l ap ede yo anpil, anpil, anpil. Twazyèm remèd la, se yon dite li ye. Men sa, moun ki ansent li, y ap ka bwè l, y ap ka bwè l, li p ap fè yo anyen. E fèy n ap bezwen, premye fèy la se ti bonm. E anpil moun konnen kisa ti bonm ye. Ti bonm se yon fèy ki bon pou fredi, epi anpil dèfwa moun yo, lè yo akouche, yo toujou itilize fèy sa anpil. E nou gen fèy ti bonm, nou gen fèy pwa kongo, epi nou gen fèy gwayav. Twa fèy sa yo, epi n ap pran yo, n ap mete yo bouyi ansanm. N ap mete yo bouyi ansanm. Ou ka pran 3 a 4 fèy nan chak. Ou ka pran 3, oubyen ou pran yon ponyen fèy nan chak, ou mete yo bouyi, mete yo byen bouyi, de 25 a 30 minit, epi lè w fini, epi w ap bwè l. Epi w ap bwè l, w ap pran l kòm yon tizann pou bwè, e w ap jwenn yon solisyon avèk sa k rele enfeksyon vajinal. Si w ansent, ou kapab bwè l, sa p ap pwoblèm, epi sa p ap fè w anyen. Katriyèm e dènye remèd n ap ba w, li bon pou moun ki gen enfeksyon, men li bon pou moun ki gen gratèl tou, pa egzanp, lè moun nan santi pati sa ap grate l, tout jounen l ap grate l, e li bay anpil pwoblèm, e gen anpil demanjezon, sa l ap ede l anpil. Donk, premye bagay l ap bezwen, l ap bezwen jiwòf. Tout moun konnen sa k rele jiwòf la. An espanyòl, yo rele clavo dulce. E w ap pran jiwòf sa, w ap mete l nan yon bon valè dlo, ou mete l bouyi prèske inèdtan. Ok? De 30 a 45 minit, mete l bouyi byen bouyi, pou gon koulè, pou l chanje koulè, pou l ba w yon koulè ki mawon, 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 mawon. E apre, lè l fin ba w koulè mawon an nèt, byen bouyi, epi w ap mete l atè, w ap koule l nan paswa. Lè w fin koule l, w ap bwè, w ap mete yon valè nan yon tenbal oubyen nan yon tas. Ou plen yon tas, ou bwè l. W ap bwè l, ou pa bezwen mete ni disèl ni sik. W ap bwè l konsa. Epi lè w fini, rès dlo a, w ap pran yon ti sèvyèt, w ap pase nan dlo sa a, ok, w ap pran nan dlo sa a, yon ti sèvyèt ki byen pwòp, byen blan, oubyen si ou pa jwenn sèvyèt, ou jwenn yon ti koton tou, pa gen pwoblèm. Epi w ap pase l kote k ap grate w la, ok. Swa si se sou do afè w k ap grate w la, oubyen nenpòt kote k ap grate, depi se nan pati entim ou k ap grate w, epi w ap pran ti dlo a, epi ou pase l nan yon, swa yon ti sèvyèt oubyen yon ti eponj, epi, e pa eponj ankò non, yon ti koton, epi w ap pase l kote k ap grate w la, epi ou ka fè sa nan yon espas de 2 semèn. Men pou gason an li menm ki gen enfeksyon an, li ka itilize l 2 fwa oubyen 3 fwa nan yon semèn. Sa vle di, se li k ap chwazi ki jou l ap itilize l. Ou ka fè l jodi a, demen si Dye vle ou pa fè l, aprè demen ou fè l, aprè aprè demen ou pa fè l, epi aprè sa ou fè l yon twazyèm fwa ankò nan semèn nan. Sa vle di pa semèn ou ka fè l 3 fwa. Men pou fi a li menm, li kapab fè l 2 fwa nan semèn nan. Epi aprè, l ap jwenn rezilta disi pou 2 semèn, e l ap jwenn rezilta, li p ap gen gratèl ankò, epi enfeksyon an ap kite l. Toujou sonje sa, lè w ap pran remèd pou enfeksyon, se toulè 2 patnè yo ki sipoze pran remèd ansanm, ni mari, ni madanm. Si mari gen enfeksyon, madanm nan pa bezwen doute di èske l genyen, konnen li deja genyen. E si madanm nan gen enfeksyon, li pa menm bezwen di mesye a èske l ka genyen l, mesye a deja genyen l. Lè n ap pran remèd, se toulè 2 moun ki dwe pran remèd pou enfeksyon. Vwala zanmi m yo, se la nou mete fen nan videyo a pou jodi a. M kontan wi paske m t ap pataje ti konesans sa yo ansanm avèk ou. M remèsye w paske ou t ap tande nou. E mèsi tou a chak moun ki pral like videyo sa e ki pral pataje l egalman. E ou menm ki gentan abòne anba chanèl lan, mwen salye w, chapo ba pou ou. Ou menm ki deja abòne, mwen remèsye w paske ou toujou ap pataje kontni yo. Mèsi! Moun ki t ap sèvi w se te Sondy Pierre. Nou kase randevou nan menm chanèl la. A la pwochèn. Tchaw!